E manzè ap vini wi menn. Kote li? E manzè menn. Oh, se kounya wè gen bagay mwen wè. Wè la menn. Mwen pral pale avèk ti manzè pou nou jere tout bagay klè klè. San bòde pa nan sans mwen. E wi. Ou mèt tann nou la e n ap vini. Ou kò, vin nou fon stop la non. Ase. Fòde nou fè ti kozman la. A gen la menm Lady. Bonjou. Mwen m baw jere yon misyon pou mwen, ou pa di m cho, ou pa di m frèt, ou pa di m wi, ou pa di m chape. Sa k pase menm? M te gentan, jan m te wè l la, m te gentan di li pap ka fè misyon an. Manzè lan menn. Di m nan ka sa, kisa pou m fè? Paske se pa pou dat m baw fè misyon. M di w kijan pou fè misyon an bay. Menm kòb m pwomèt ou pou lè w fin fè misyon. Ou pa fè anyen, ou pa fè cho. Mwen, m pa ka nan tout bagay sa yo. An pasan, di manzè konbyen kòb w ap bay. Konbyen kòb w ap bay la pa t ap izi nan moman sa, paske misyon an nan poko menm kòmanse menm. Sa k di w li pa kòmanse? Ou kòmanse deja, Lady? Yo, fò mete w djanm menm. Yo, anfas nou ye la wi. M ap ba w 1000 goud pou kòmansman. Se pa vre, blag m ap fè. M met 100 dola sou li. 300 dola wi. Se pa blag non. Bay egzakteman pri misyon an, Rams. 300 dola chèch. De fwa lavalè. Pou kòmanse. Wou! Twòp kòb. Twòp kòb. Poze. De fwa lavalè. Paske m. Ak kondisyon. Ou pa fè misyon an, w ap pase. Sè w l ap pase. Ou konn sa? Jan m t ap di w la, m panse vandredi p ap bon. L ap pi bon si w vini samdi pito. Samdi ou ka vini, non, non, tande m. Tande m. Ok. Samdi 4 è 30, ou mèt vin kote m. Pa gen pwoblèm. Ok? 4 è 30, pa gen pwoblèm. Lè sa a, n ap gen chans pou n di tout bagay, ok? Ok, bye. Bonswa, frè pam. Poko, e pa w ki te fè frekan avè m tou dènyèman, menn? Ou sonje bagay sa toujou, menn? Non, men, te deranje. Tu réveilles le chat qui dort. Men se pa sa, men fòk ou aksepte tou ou te mal aji. M pa vini pou sa la, menn. Ou wè m pa vini pou altèkasyon ansanm avè w, se jisteman m vle ekskize w pou sa k te pase a. Ah ok. Ou vin fè m ekskiz. E sa w ap di aprè? Sa vle di ou pa dakò padone m? Pa di m pa dakò padone w, men sèlman sa toujou fè m mal. Men sa k te koz ou te aji konsa anvè m menm? Ou kwè m ap gen ase kouraj pou m di w sa k te koz? Non men frè, kouraj ou te gen kouraj pou te fè m koulè sa w te fè m nan kounya gen kouraj eksplike kounya. M ap koute w. Monchè, pou m byen di w menn, m te anba manipilasyon. Manipilasyon? Men ou pa timoun piti menn. Sa k pase k fè m te fè sa, m kwè menm si se te ou, ou t ap fè menm bagay la tou. Men ou vle mete m nan menm lin avè w. A di mwen m se yon grapya menm jan avè w. Eskize m, m pa konnen. Pou m vin pale avè w saj konsa pou w ap oze trete m grapyay menn. Antouka, dezole, dezole. Ann pale non, kolonn a kolonn. Antouka, ou poko zanmi m non men, ou panse m ka tande w? Monchè, ou wè patnè m di w ki mennaj Diony an? Misye se bon zanmi m, m kwè m te di w sa deja. Wi, ou te di m sa deja. Misye di m konsa pou m rann li yon sèvis. Nenpòt moun k ap koze avèk manzè, pou m arnake yo pou m di l sa. Nya misye baw veye fanm nan. Se yon bagay konsa. Wi paske misye gentan ap konfwonte anpil pwoblèm deja, sè fanm nan pa dakò misye pou li, misye pa wè se li lay pèdi manzè akoz yon lòt moun kap koze avèl. Monchè, m pa wè sa mal non paske m te fèl paske se zanmi w misye te ye. Epi m pat dakò. Misye si tèlman ensiste, m oblije di wi se wi. Menm si m ta fè l kont mwen menm. Non m dakò, menm si yon nèg se yon kolòn ou se vre men gen bagay ou wè ou pa sipoze fè. Se imaj ou sal menn. M te ka ba w ènmi, ou te ka viktim la wi. Pou de je m wi. M di misye sa. Men sèlman sa m konnen, onètman, misye gen yon bon bon mennaj. E m konseye w di misye sa menm. Di misye kenbe Dieuny menn. Kenbe Dieuny. Paske m pèsiste anpil, m wè m pa ka renmen a fanm sa. Mwen menm le mal alpha. Bon bagay menn, bon bagay, ou mèt kwè m, bon bagay. Sa vle di, daprè tout sa w di m yo la, ou deside koute m ou padone m? Monchè, m padone w epi m konseye misye tou jere fanm nan. Enben ok, mèsi frè. Yeah. E pa la w ap fè? Yeah, la m ap fè. N a prale. Yeah. Ankò. Ou di m 300 dola, ou di m de fwa la valè. De fwa la valè. Ti kras kòb sa m pa t ka jwenn? M pa konn si w ap byen jere misyon an menm epi w ap pa. Se pa kesyon de sa ankò. E pa timoun ou ye, sa w konn pou fè lajan. Kisa w fè avèk tout kòb sa? Sa w fè avè yo? N ap ba w lajan pou achte piwili tande. Dola w ap gen nan men w. Dola w ap gen nan men w. Se pa goud non. Ou tande Ramsex di w l ap ba w 1000 goud. 300 dola wi, dola. Ankò. Poukisa ou pran nou tou? Ou poko menm ban m prèv ke ou kòmanse misyon an menm kounye a pou nou gentan kouri. Ou poko menm, ou wè ou sa k di w la, menm avèk vokal sè w la ou poko anrejistre vin pot ban nou tande. Sa vle di lajan avan tou. N ap ba w 3 jou. Konbyen gode fab ka vann kounye a? M al lave rad ou yo? Ou pa m toujou. Non, non, non. Apa w ap derespekte m. Ou vle. M ap ba w ti kòb savon an atandan paske m sispèk se sa w bezwen. Konnya la, ou vle inyore nou poutèt ti grimas ki lakay ou a? Ki ti grimas? Kiyès k ap trete Swadizan kouzin ou an k ap fè makak la. Jenny, ki renmen mizè a. Nou bezwen etire li nan mizè a l ap fè makak. Epi m pa janm desann nou devan Jenny non. Mwen menm. Fò m bat pou m retire w nan. Fò n pa twò pale konsa paske gen 6 pousan santiman pou ou. Ou tinik! Ou pa kwè m. Ou tinik! Ou fini pa konprann sa se lè w fin fè misyon an. Ou wè kòb nou ofri w la? Lè w nan men m wè kòb sa? W ap jwenn 4 fwa la valè pa jou. Pòv w ap ba li. W ap jwenn 4 fwa la valè pa jou. Sèlman fè misyon an. Si w pa vle sot nan grangou, fè misyon an. Epi, si w vle yo jwenn ou nan bò lari tou lè w ap pase, pa fè y. W ap manje pay, w ap manje fèy. Inyore sa. Epi tou, ban m di w bagay. Nou pa vin la pou n twò desann ou paske fòk nou gon jan pou n pale avè w, yon misyon n ba w fè. Men ou te dwe gentan kòmanse fè pren deja. Ou pran twòp tan. Èske se paske kòb la k poko nan men w? Wi. Ebyen ok, men sa n ap fè. N ap pran randevou, n ap ba l manzè 300 dola toujou. Ok? Epi 300 dola sa se li k fè sèvi w pèsekisyon. W ap fè lè. Ou te gen 300 dola? Montre m 300 dola kote w kanpe la. 300 dola sa se li k pral sèvi w pèsekisyon tou. Li k ap manje w. Epi ban m di w yon bagay tou. Chak konbyen mwa w manyen 300 dola? Lè w fè yon kòb tankou mwa ou w ap mare ti figi w. Chak konbyen mwa? Se pa syèk. Ok, bon, m dakò avèk tout sa nou sot di yo la wi men. Ou pa t ka pa dakò non, Lady. Avan m jere misyon an jan nou bezwen l la, fò m ta wè avèk Emerson an nou an. Kòman sa? W ap jere misyon pou Emerson? Antouka nou rele w la nou pa t rele w pou plis detay. Nou rele w pou n konnen kòman misyon an ap mache. Èske se kòb la pou nou ba w pou w atake? Gad ti manzè mesye. Ann lage tande. Tankou ou vle vin fè n lamoral. Ou santi w gon talan pou sa? Yo Ramsex ann lage. Ann ale. Pa fè sa ankò non. Paske. Yo. Ki non mouche? Jenny nèg la. Pale pou li. E li di m ba l. Sa k pase nou la? Poukisa nou kanpe m la? Kat figi manzè. Yo banm bala manzè. Ey, kiyès manzè? Aranje bouch ou. Banm di w yon bagay. Konnen depi w la ou pa mèt tèt ou. Bon, eksplike m sa w di a pi byen, paske jan m wè nou pa Bon, banm di w yon bagay. SOS ou ye, w ap fè stil sou moun. Kisa m ye? M aprann Emerson ap pale avè w, w ap fè makak. Sa w panse w ye la? E pa ou menm ki te vin lakay mwen an? E mwen menm menm wi. Sa w panse w ye la? Kisa nou gen menm? Gad fè ti figi manzè menn. Kisa nou genyen? Poukisa nou kanpe m la? Nou grangou? Banm Gade, gade, gade. Jan m wè nou kanpe bò lari an tankou de moun ki grangou k ap veye moun pou nou foure. Manzè soumoun menn. Non, non, non. Manzè, manzè, manzè soumoun menn. Poze bro. Banm di w yon bagay. Yo fou kòb ou pa negosye. M te di nou m gen pwoblèm kòb. Poko, kisa w vle menm? Kisa w vle? Kisa w vle menm? Epi desann ti grangou. Kisa w vle? Bon yo tèlman pale m de ou, ka w tèlman gen grangou menm bout miray pale dèfwa. Epi lè w t al lakay lòt moun nan, ou t al SOS. Eh, eh! Soumoun. Ban m di w yon bagay. Epi ou kòm. Ou genlè pa konnen si te vle ede w, si te vle ba w manje. Konprann? Li te vle mete w nan pozisyon ke. E pa pou dat mwen alon sa nan tèt. Alon sa nan tèt ou plizyè tan. Te do ou viv lakay. Wilky, yon Wilky. Sa k Wilky a? Ann al viv lakay ou fini. Nèg lakay ou. Bon, pa la vwa fè makak. Yo. Ou pa anfas kiyès ou ye la? Nou pa janm eksplike m sa nou vle fè la non. Poko. Ban m di w. Di m sa k nan lido menm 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 non. Ban m di w. Ou konn poukisa nou la? N ap bat mwen. Ou konn poukisa nou la? Sa vle di ou vle mouri pòv vre? Yo, poze. Ou konn poukisa nou la? Ou gran nèg? Epi jan m ap gade w la la w avèk yon jean chire sou ou, yon tenis, yon puma m pa konnen, ti chat la preske mouri ladan. Ok, kòm ou sou trip, pa gen pwoblèm non. E ou menm fila sa k nan pye w la, fila ryòz ou fè? Ou pa janm konnen non. Talè, poukisa nou kanpe la? Nou vle bay blag? E ban m di w yon bagay. Men domaj m pa fè plezantri. Nou la, m bezwen konnen èske relasyon w avèk Wilky a p ap kraze. W ap bat mwen? Nou pa la pou n bat ou. Non, w ap bat mwen. Non, ti gason. Ey, desann dwèt ou. M wè si sa pa fèt. M pa ka pwomèt ou ap gon bagay pandan sa poko defèt la. Men w wè si sa pa fèt. Nou gon bagay. Ey, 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 ey! Ou wè si sa pa fèt. Nèg ap pale, w ap pale menm tan avè l. Talè, kisa k ap fèt? Talè, talè, kisa k ap fèt? SOS ou ye. Nou kanpe m la pou n ban m blag, nèspa? SOS ou ye. Nou kanpe la pou n ban m blag. Talè gon ijans wi n ap bezwen. Petèt Emerson ka bezwen boul. Epi ban m di w yon bagay. Franchman m pa wè repons m te ka ban nou la non. Ban m di w yon bagay. Kat fè fòm manzè menn gade gade. Lage m. bagay k ap diskite la. Gade, ban m swiv toujou sa k ap diskite. Bay tap ladan l tou. Ki bagay sa menm? Oh oh! Peze kou ladan l tou. Ban m fè w rive m wè mwen. Ou pap lage m? Lage kisa? Yo, sa k gen la menm? Kòman w kenbe tifi a la menm? E sa w gen la, sa w gen ak mesye sa yo? Figi ti manzè menm. Sa k pase? Eksplike m sa k pase a non. M vin la m wè nèg ap Pase m ap pase mesye yo vini yo kenbe m. Men nan kisa w ye avè yo? M pa nan anyen avè yo, m pa rekonèt yon sèl jenòm sa m te di w ki t al lakay mwen an, t al fè makak lakay la kounya l vini vin kenbe m oh si m pa kite avèk Wilky oh m ap mouri. E sa misye gen la menm? E misye ki dcpj a? Kòman sa? Yo kanpe tankou 2 volè, tankou se fouye yo te bezwen fouye m la. Banm di w, nou ofri w kòb pou kite ti banben w lan ou pa vle. Epi nou pa sanble ak kòb nou menm. Ofri w kòb. Ou pap konprann. Yo, lanmou pa baze sou sa bro. Ou panse se w ba ou te bay. Yo, m pa wè pou ki rezon men. Epi se ou pa gen ou pa gen sa pou vin eksplike. Ou konnen lajan pa achte santiman, ou wè men santiman pa w la. Sa pa santiman. Menm yon bouda pa achte baz. Kòman sa? Sa san santiman. L'amour est aveugle bon. San santiman. Pa konsidere sa yon lanmou non. Yo. Lanmou sansal. Mesye m pa wè pou ki rezon n ap fè sa. But nou ka toujou renmen fi an, men si l pa vle, nou pa ka pèsiste. Epi kiyès ki pou renmen m? Kot moun ki pou renmen m lan tou? M ta pral pèdi tan m tou pou m al renmen avè w. E poukisa n ap fè grimas sa yo la? Pou frè m nan! Sa k te frè w la? Sa k te frè w la? Yo, m pa wè pou ki rezon n ap fè tout bagay sa yo mesye. M te panse e pou youn nan nou wi. Ay bagay ti Felikè n ap jere la. Ban m di w yon bagay, sa w panse w ye la? M pa anyen. Ou pa gen lajan. Yo, ou gen lajan menm. Yo, se pa sa k enpòtan. Yo baz, ban mwen malere, n ap ofri w kòb pou fi an. Epi fi sa pa sanble w. Epi le jou nou tèlman pase nan lari nou fè mak konsa, n ap cho. Santiman sal. Yo, manzè frape m menn. Ban m al pran manzè menn. Yo, poze, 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 poze. Poze. Konprann? Poze. Sa vle di e nou menm ki te atake yo, jis poze. Epi banm di w yon bagay, kon y ale a menm se lè sa w gentan. Non men, m te deja fache menm. M te deja fache. Ok, banm di w depi yo potko ale, ou te gentan fache oubyen depi avan n rankontre la? Ann ale tande. Ann ale, paske si m ret la m wè m ka fè malè menm.